telespektatè, tout telespektatris, jodi a se yon plezi pou nou kapab pote emisyon pa w la, emisyon ke w renmen anpil la, ki se B-Wayne Show. E prezantatè a se Tidjo Officiel, bon non an se Amboise Givens. Jodi a nou gen yon bèl aktris ki fè pati domèn sinema. Nou pwal prezante e nou gen de kesyon sitou nou pwal poze l. N ap pran yon ti poz, n ap vini talè. Mèsi ou menm ki te pran tout pasyans ou pou te kapab, apre ti poz la nou te pran, pou te kapab toujou rete ap gade videyo sa. E bon, nou antre nan faz serye a, men li t ap manke devwa nou si tout fwa nou pa ta di ou menm, etanke sponsor, ou konnen emisyon sa se yon gwo bout tonton emisyon, nou genyen de sponsor ki ede nou, ou konprann, nan tout fason. Pa egzanp, nou genyen Dorvil Multiservice, ou menm ki bezwen bon sèvis ou nan domèn sa, ou menm ki bezwen fè tretman de tèks, ou konprann enpresyon de tretman de tèks, ou menm ki bezwen fè enpresyon sou mayo, avèk anpil lòt bagay, se rele nan nimewo sa ou wè a, Mesye Dorvil Mackendy. E nou genyen ankò, nou gen sponsor ki se JDS Transfert, ou menm ki gen fanmi ou bezwen voye transfè pou li an Ayiti, e l ap jwenn li tou ameriken, se voye nan JDS Transfert. Ok, nou pral antre nan gwo manman koze a, e nou pral salye aktris la ki se yon bèl aktris, yon bèl moun. E ou konprann jan w ap gade la moun nan vrèman ti souri l gentan fò w soti nan syèl ayayay e ou pa bezwen ri aktris la e n ap di w bonswa aktris. Bonswa Amboise Givens m ap di bonswa a tout moun k ap swiv gwo show sa ki se B-Wayne Show but non pa mwen se Pierre Lovinda koni sou non aktris Mitch. Menm jan Amboise Givens di l lan, m fè pati de sinema, mwen se yon gwo gwo bout tonton aktris kòm nou kapab wè l. Se tou. Ah ok aktris la. Bon, aktris la ou konnen nou gen kesyon, sa vle di ou fè pati domèn sinema, sa vle di se vre m konnen ou se jan w di a se yon bèl aktris, ou konprann, anpil moun renmen fason ke w ap jwe. E nou gen kèk ti kesyon nou pral poze w sou sinema. E m panse ke ou fòme anplis de sa, ou konprann, ou pral reponn, epi pou nou kapab avanse avèk show a ki se B-Wayne Show. Ok, premye kesyon ke nou kapab poze w apwopo de sinema, e kisa ou panse de sinema menm, etanke yon moun ki nan domèn nan? Kisa m panse de sinema? But, an gwo, ou kapab di sinema se yon art, yon art ki ekspoze an piblik en film. But, se pa tout moun ki konprann kisa ki yon film. But, m ka di yon film se yon œuvre konpoze d'imaj akonpanye d'une bande sonore. Ok, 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 ok. E se sa ke ou panse de sinema. M panse ke kesyon an vrèman, vrèman kòrèk. Li vrèman kòrèk. E dezyèm kesyon ke m ka poze w apwopo de sinema, èske ou ka site konbyen tip de feyton e ki genyen? Paske le pli souvan, m kapab di w, e sitou sosyete nou an, ayisyèn, ou konprann, yo plis itilize feyton. Ou wè, le pli souvan, lontan, m kapab di, m te konn wè le pli souvan se fim, fim k ap dire inèdtan, ou konprann, men moun yo vire nan feyton. Kisa w panse de feyton? But nou kapab di, genyen 5 tip de feyton. Se menm jan w di l lan, majorite moun konnen feyton, feyton, men pa konnen konbyen tip de feyton ki genyen. But m ka di genyen 5 tip de feyton, e se feyton woman, feyton medyatik, feyton teyatral, feyton radyodifize, epi feyton televize. Ok, ok, ok. Ki diferans ou kapab banm antre sinefil e sineyas? Bon, kisa m kapab di? M kapab di sinefil lan se moun ki pasyone de sinema, sètadi lamatè de sinema. E sineyas la, tankou, pa egzanp, se mwen menm, mwen menm ki fè pati de sinema, ki ap jwe, tou sa. Ok, ok. E katriyèm kesyon an ke nou gen pou nou poze w, e èske ou kapab ban nou 4 ekspresyon de vizaj nan domèn sinema? Ekspresyon de vizaj nan domèn sinema, la colère, la tristesse, la peur, oh. Ou mande m 4. Wi. Le mépris, le mépris. Ok, le mépris. Le mépris. Ok. E kesyon ke nou te gen pou nou poze w yo, e ou reponn yo. Kounye a, m kapab di w nou vire nan yon lòt faz. E etanke yon aktris, e èske ou kapab di nou e ki objektif ou nan domèn sinema? Objektif mwen nan domèn sinema, anfèt, m vle rive lwen avè l, m vle rive jiskobou, e m ap toujou kenbe, m ap toujou fè tout sa k nan mwen menm pou m toujou rete yon bon aktris. Sof si lanmò ou, bon menm ka maladi pa ka fè m bay sinema vag paske se yon bagay mwen renmen, m pasyone de li. Quand il s'agit de cinéma, m deja prezan. M deja prezan but m vle rive lwen avè l. M vle rive lwen avè l e m ta renmen wè m ki se yon gwo aktris pou tout moun ap pale de mwen tou sa. Sa ta fè m plezi anpil. Ok ok. Ok e Pou le moman e ki pati e twoup ke ou fè? Tout moun sou dout. Ok, tout moun sou dout. Ok, e eske avan twoup tout moun sou dout, eske ou pa t gen yon lòt twoup ke ou te patisipe ladan deja? Wi, m te gen yon lòt twoup m te ladan l ki se Power Speed, Power Speed Production. Ok. Men, ou te gentan jwe kèk pwojè avèk Power Speed deja? Non. M potko jwe okenn pwojè avè l. But, m te sou yon pwojè, men aprè yo vin bay pwojè a vag. M just jere may mwen, m chèche yon fason. Kote yo ba w akèy, se la w rete. Sa. A ben. Enben ok aktris lan euh kesyon ke m genyen pou m poze w ankò euh se menm nan kad domèn sinema euh nan ki pwojè ke w jwe nan Twoup tout moun sou dout? M jwe nan La vie de Valencia, malgre li poko, rès epizòd yo poko lage. M jwe nan Laj, Vendik Fanm, Vendik Fanm, wi Vendik Fanm. J'oublie, konnen pwojè yo twòp, pwojè yo twòp, m konnen m son bon m ka jwe nan tout pwojè yo, but yo twòp nan tèt mwen. M jwe nan Vendik Fanm. Se nan pwojè sa m jwe deja. Men, èske rèv ou se sèl rete pou w rete nan tout moun sou dout? Oh yeah. Oh yeah, paske lè m bò kote timoun yo, yo fè m santi m byen, alèz, tou sa. M mèt te strese depi bò kote yo, y ap fè m ri, nou just enjoy nou antre nou menm. E nou viv byen, tankou se frè avèk sè, nou pa nan, si yon bagay pase, nou met tèt nou ansanm, nou jere sa. E se yon pwodiksyon m renmen anpil, m renmen l anpil, anpil, anpil. E m ap bay tout sanfwa m pou li, e m ap fè tout sa m kapab pou m toujou rete fèm e soude avè l. E ok, e nou pap twò kenbe w, nou pap twò kenbe w, e bon, e m panse ke ou gen anpil fanatik ki renmen fason ke ou jwe, e ki dènye mesaj m kapab di w ap voye avèk tout fanatik ki renmen w yo? E sa m gen pou m di yo, m ap di yo pa bliye like, abòne epi pataje. Se aktris nou Mitch, m renmen nou anpil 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 anpil. Toujou sipòte nou, ale sou, moute sou chanèl, m ap tape tout moun sou dout, w ap deja wè m prezan, pa bliye pataje videyo nou yo, like, epi waw. Enben, nou di chak moun ki te ap toujou swiv videyo sa, se moman pou nou mete fen, pou nou di nou orevwa, nou panse ke n ap pote yon lòt emisyon ankò. Tchaw, se te B-Wayne Show, prezantatè a se Ambroise Givens, jwe sou non Ti Joe. Tchaw, n ale!